kite mete lò sou mwen. Li pa pitit ou. Li pa mete lò, li te la, tout bagay sa yo. Li te la, ou pa vle pwòp. Li k mete men sou mwen, pa mwen. Tout bagay sa yo pase dèyè do m nan? Ou pa t vle. Lè te pati an, lè te pati. Ou pa t vle malgre sa li antre l. Ou pa t vle. Lantre. Mayou, ou fin pale, mwen tande vèsyon pa w la. Kite m tande kisa Nèlki vin fè la jodi. Nèlki pale m ap tande. Pastè. Pastè. E ou sonje lè m t ap konvèti a? Lè w, lè w. Mario fè yon ti silans silvouplè. M te pale ansanm avè w deja, ke m te di w m tèlman fè de bagay nan vi m ke m regrèt. Se sa k fè m bezwen yon lidè pou m te ka pataje kèk bagay e ki te ka fè m wè vrè chemen. Klas. Paske gen sitiyasyon ou pral antre ladan yo la, fò gen linèt. Fò gen linèt. Mèsi Mario. E vrèman vre pastè, Bondye te vin mete w sou wout mwen, ou te vin touche konsyans mwen. Wi, tout sa mwen kab di w yo, se verite. Depi l pa wont nan lavi, li se se verite. Mario, Soti, Mario, mete Nelky deyò, papa met Nelky deyò. Sa w gen, e m pa wè sa m te pa avè w, mwen met Nelky deyò si m vle, e pa depi lè w gen bag ou a. E pa ti sa w ye, e pa gran sa w ye. Mario, m konnen w saj cheri. Tande papa w. Ann kite Nelky fin pale, apre sa m ap kite. Mario, silvouplè, fè silans, kite m tande Nelky k ap pale. Mèsi anpil, mèsi. Maïka silans, kite yo tande Nelky, granmoun sanwont. Kè w te pou. Ebyen, se konsa, Maïka ki te sote sou Nelky, Nelky ki te manke fè kadejak sou Maïka. Men erezman, JP ki te gentan atan, ki te sove Maïka. Men se pou le moman, Maïka t ap monte sou Nelky, ki t ap pale avèk Nelky mal. Men Maïka bliye an kèlke sòt si l konvèti, paske sa Nelky fè l la te vrèman depase lèbòn, jan nou toujou di a. Ebyen, san rann kont, pastè li menm ki se pastè, pastè li menm k ap priye Bondye, pastè li menm Bondye nan li menm, li te pran le swen pou l te tande Nelky ansanm avèk Maïka. Li te pran le tan pou l te tande toulè de vèsyon yo. Li te pran le tan pou l kapab fè jijman an pi byen. Paske lè w ap jije yon bagay, ou pa janm jije yon sèl moun. Lè w jije yon sèl moun, ou kapab fè yon pakèt erè. Paske chak moun ap eseye defann tèt pa yo. Chak moun ap eseye di yon bagay kote ke y ap santi yo pa koupab ladan l. Ebyen, pastè te pran le swen pou l te tande yo toulè de. Ebyen, pastè, san ezite, Nelky te pran tan li pou l te mande Maïka padon, pou l te di Maïka l regrèt sa ke l te fè a. Tout sa ki enpòtan pou Nelky, se lè li wè li mande padon. Tout sa ki enpòtan pou Nelky, se lè l santi li menm, an kèlke sòt, li delivre kè l a sa l te resanti, a sa l te anvi di. Ebyen, se pou le moman, Nelky li menm li di Maïka konsa ke, mande w eskiz pou sa k te pase a. Eskiz pou sa ke m te fè w la. Paske nan moman sa te pase a, m p ap ba w manti, Bondye pa t prezan nan lavi m. Ki fè ke m te ka oze fè yon seri de bagay konsa. Ebyen, kounye a, Bondye prezan nan lavi m, mwen chanje. Mwen pa menm moun nan ankò. M ap mande w padon pou sa ki pase a, pou sa ki fèt la. Mario li menm ki la k ap tintin, li pa janm ezite bay moun yo pwoblèm. Mario la, li pa konn ki bò, li pa konn nan ki bò pou l kanpe. On lè l pou Maïka, on lè l pou Nelky, on lè l pou pastè. Antouka, se yon bèl jès Nelky fè. Anpil fwa, pwoblèm ki konn gen nan nou lè n fè yon bagay, nou konn pa gen kouraj pou nou mande eskiz apre sa ki fin pase. Se sa ki pral fè w moun demen. Lè w fè moun yon bagay, ou rekonesan, ou mande moun nan eskiz pou sa k pase a. Lè w fè moun yon bagay, ou santi ke sa w fè a pa bon, ou jije l byen pou mande moun sa eskiz. Lè sa a, Bondye rebeni w, li beni w ankò. Paske, gen kouraj pou mande yon moun padon, se menm kouraj sa w ap genyen tou lè yon moun fè yon bagay pou konprann sa l fè w la. Se menm kouraj sa w ap genyen tou pou fè yon bon jijman. Ebyen, apre padon sa Nelky fin mande Maïka, Maïka te di li p ap padone Nelky nan ipokrizi. Fòk Nelky li menm, li tann Maïka reflechi anvan, anvan ke li menm li pran padon Nelky a. Ebyen, Maïka fè yon bon jès paske li nan Bondye, li pa padone Nelky pa ipokrizi, li padone l lè li santi l kapab. L ap padone l apre refleksyon, apre l fin reflechi a sa k te pase a. Apre li fin reflechi avèk sa k te pase a. Ou menm, m ta swete w pran leson k ap gade videyo sa, paske anpil fwa w ap koze avèk yon fi, fi a pa reponn ou, men se pa pou otan ou gentan anvi fè yon seri de bagay sou fi a. Si objektif ou se te kouche fi a sèlman, se nòmal. Objektif ou tou lè fi a pa reponn ou, se te pou fè kadejak sou li. Donk, Pran leson nan videyo sa. Paske lè w ap koze ak yon fi li pa reponn ou, se pa pou otan pou dèyè kouche l pou sa. Se pa pou otan pou ap aji avèk li pa fòs. Sa ap fè fi a vin rayi w. E menm si fi a te anvi antame yon relasyon avèk ou, sa ap fè l pa janm anvi antame yon relasyon avèk ou ankò. Padone misye kounya non. Ou pa konprann? Ebyen, men, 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 m pran padon. Kite m reflechi toujou. Yes. Ok. Ok mesye, m te kontan wè nou. Ok pastè. Maïka, vin pale. Ey, pas, talè. Pas, ou wè Maïka te fè tankou machann pwason. Maïka. Maïka kòmanse fè bri. E levanjil ou ye wi. Oh, ou kite m levanjil pase w. Wè le jou m kanpe. Maïka m ap pale. Wè le jou m kanpe, m ap pale avèk yon moun, ou kanpe tou, ou deplase san pèmisyon m, m p ap gade sa konsa ankò. W ap pase yon vlèk. Ok? E pa kite m fache sou ou. Wi. Silvouplè. De tout fason, fè kè nou kontan. E m pral dèyè madam Mia pou nou fè prezantasyon. Ok, jan m te pwomèt nou an. Ki madam Mia sa pas? Madam Mia, madam. Mwen m pa bezwen konn non l depi m te sot lakay la m pa bezwen konn non l. Pas kounya ou gen byen. Ou gen. Ey non Maïka, e fanm wi. Ton engra. Papa m ap tann li, ban m al prepare bagay. Ebyen, ok. Ebyen, apre frè Nèlky ansanm avèk frè Waldji k ap pran pòz frè l, yo te vin fè diskisyon an lakay pastè. Nèlky te fin mande Maïka padon. Li te fin santi ke pou l alèz se sa pou l te fè. Ebyen, pastè te fè yo tann yo deyò pou pastè kapab vin jwenn yo pou fè yon ti pale ansanm avèk yo. Ebyen, pastè te vini, pastè te pale avèk Nèlky. Li te di Nèlky konsa ke, Maïka se sèl pitit fi ke m genyen. Wa rive konprann si w ta rive fè yon bagay konsa, ki enpak sa te ka fè sou mwen? Ki enpak sa te ka fè sou li, jounen jodi a byento ki ka marye? Ebyen, pastè te pale ansanm avèk Nèlky yon fason pou Nèlky konprann. Yon fason pou Nèlky li menm, lè l gon lè l gon moun ke l renmen, swa l ap koze avèk li, se pa aji avèk moun nan sou lafòs ki pral fè ke ou fè moun sa yon bagay. Se pa monte sou moun sa de fason aske pou fè moun sa yon bagay. Li pi bèl lè w renmen, lè w avèk yon moun, w ap koze avèk li. Moun nan jis pa dakò. Paske lè w ap koze avèk yon moun, li pa egzijibleman fòk moun nan reponn ou. Se de chwa. Swa ke moun sa ou ansanm avèk li, swa ke ou pa ansanm avèk li tou. Si repons la negativ, kontinye, paske kapab se pa li ki te moun pa w la. Men si repons lan pozitiv, ebyen, ou chache sa w ta, sa w t ap chache a, ou jwenn li. Ou gen pou devwa kounye a bay moun sa love. Ebyen, se la, apre pil tan relasyon Maïka ansanm avèk JP, Nèlky te ka kraze sa an fay minit. Avèk bagay sa si Nèlky te arive fè l. Men Bondye te toujou la, Bondye pa t kite sa fèt. Ebyen pastè t ap pale ansanm avèk Nèlky, li di Nèlky, m espere w konprann, paske jounen jodi a si w te fè pitit fi m Maïka sa, m p ap ba w manti, ou te ka ruine tout lavi l. Jounen jodi a, li te kapab pa egziste ankò. Paske lè w fè yon moun yon bagay konsa, c'est sûr que sikatris sa p ap janm efase. C'est sûr que sikatris sa ap toujou ret nan tèt li. Lè sa a, ou vin enkarne yon bagay nan lespri moun sa ki p ap janm efase. E moun sa ka menm riske tiye tèt li. Pou anpil ka deja ki pase nan kominote ke n ap viv la. Ebyen, Nèlky te konprann. Li di Pas, m byen kontan ke m pa t gentan fè yon bagay konsa. Paske si m te fè l, jounen jodi a, m pa konn kote m t ap ye. M pa konn a ki je, m pa konn a ki kè m ta pral priye Bondye sa a, pou sa ke l fè pou mwen jodi a. Moman, Maïka pa t ap janm padone w. Maïka apèn vin jwenn Jezi. Li poko kwit menm jan avè m. Se te mwen menm, sou lechan m t ap koupe m t ap padone w. Paske Bondye nan syèl la gentan padone w Nèlky. Men, silvouplè, jan ke l mande w la, ba l on ti tan. M vle l fè l avèk pwòp volonte l. M pa vle se pouvwa papa ki manifeste nan li pou l reyaji. Men m kite l fè l avèk volonte l. E l gen pou l fè l Nèlky. Paske Maïka se yon timoun saj li ye. Men, li pa, gade, ou wè kote w antre a Nèlky? Li te ka touye w wi. Li te ka fè w mal wi. Avèk, waw, Nèlky, silvouplè, yon sèl bagay mesye, li labib nou tande. Nou toujou li. Men, kèlkeswa sa nou pa konnen an mesye, vin kote m. Paske mwen la pou m ede nou. E m la pou m kontinye mete nou nan chemen an. Paske souvan fwa, gen anpil moun ki fè erè sa. Lè yo konvèti de jèn, yo lage yo. Fè sa yo vle. Men mwen menm, se pa travay sa Bondye te ban m fè. Mwen dwe toujou avèk nou jiskaske Jezi vini. Mesye, fè kè nou kontan non. Sa k pase a, li pase deja, men fè kè nou kontan. Mwen renmen nou anpil, li labib nou, epi kontinye priye Bondye. M ap rive pi ba mesye, Bondye avè nou. Pa gen pwoblèm pastè. Ou li Bib la? M li Bib la monchè. Ou li l? Steven li menm ki pa konn kote l ta bay, Steven li menm li pa konn sa l ta fè. Paske pou li menm, li santi se pi move chwa JP te ka fè. Men, Steven se paske l sou moun. Paske, Papa Maïka, Steven pa anyen pou Maïka. Steven yon senp moun k ap travay, yon senp moun k ap travay lakay Black G. Kidonk, li jis la sèlman pou pote sèvis li, epi yo ba l lajan. Ebyen, li foure pye l disètotè nan relasyon moun yo. Li fè Black G konnen ke l ka itilize maji pou ke l kraze relasyon yo. L ap eseye bay Black G tout taktik yon fason pou Black G ka santi ke Steven se alye l, yon fason pou Black G ka kraze relasyon sa. Steven vin sou tout pwen pou l fè Black G konprann ke relasyon sa p ap janm bon. Relasyon sa pa yon bon relasyon. E ke Black G sipoze fè efò li menm pou l kraze relasyon sa. Black G li menm ki se yon trèt ki ajan ipokrizi, li montre ke l dakò relasyon l pa dakò l, ebyen li kore Steven. E Steven menm fè l konnen ke JP pa reflechi, paske si JP te reflechi, JP pa t ap janm antre nan relasyon avèk Maïka, paske JP fin etidye, JP ap fè kòb. Se pa Maïka ki merite JP. Men san pou otan, yo bliye ke si lanmou pa gen baryè. Yo bliye ke si lanmou li menm li pa konnen ni ran sosyal, ni afè kòb, ni afè pa gen kòb. Ebyen, se la a Steven te pran leson pou l te pale ansanm avèk Black G, pou l rakonte Black G tout ti fil an egwi, tout sa ki pase, pou l bay Black G dè zide, yon fason pou kraze relasyon an. Èske w panse vre Black G ap arive kraze relasyon sa a? Èske w panse tou Black G pa gen yon nivo ipokrizi ki depase? Paske pou pastè, pastè panse tout bagay fini. Pou maland tou, li panse tout bagay fini. Men, bagay yo sanble fè ke kòmanse. Paske, Black G toujou ap mete nan tèt JP pou li renmen ansanm avèk Maïka, jis yon moun l ap pase yon moman. Men pou otan, li bliye ke nan tèt JP, se pa sa ki enkane. Paske moun yo ansanm depi yo piti. Si ke JP t ap avè l pou yon seri de bagay, pou kouche, JP t ap gentan fè l deja. E JP gentan rantre nan yon seri de bagay ansanm avèk Maïka deja. Kidonk, si JP la toujou, se paske l renmen l, se paske li vle Maïka. Ebyen, bagay yo vrèman konplike. N ap rete tann, èske Black G li menm l ap fè yon dènye kou pou li kraze relasyon sa a? Èske Black G ap arive atenn objektif li a relasyon sa a li vle kraze sen e sof? Ap ban mwen anndan. Yeah. Ou konn kiyès wi. Mwen kiyès, mwen kiyès, mwen kiyès. Oh bon m pa di w kiyès mwen kiyès. E pa patnè an ba. Jan, li gon jan. Talè m di non, m bliye jan non echape m. Jean France? Mesye Jean. Ok, Jean. Kounye a la l ap ban m yon djòb. Men djòb li di a genlè se pran siman mete mete anndan, pran siman li konnen nan boutik li a. Pran siman mete anndan. Kounye a m sa m konnen m ap fè. M ap fè w fè djòb la epi e l ap ba w e chak 15 siman w leve l ap bay 400 dola. Kounye a m ap fè w fè djòb siman epi mwen menm lè w fin fè l la, w ap pot kòb la ban mwen, m ap ba w 300 dola epi m ap ba w 100 dola. Oh! Se yon bèl djòb monchè. Oh wi, se yon bèl djòb. Kounye a la m ap fè w fè djòb la, epi w ap pot kòb la ban mwen, epi m ap ba w 100 dola nan kòb la, m ap pran 300 dola. Sa di m pa bezwen leve siman konnen se yon gran nèg. Yon pakèt kòb ou ban m la wi. Oh oh! Nou kilè? Èske kounye a la oubyen? Non, m pral kot misye la. W pral kot misye? Demen se nenpòt lè l di m m ap voye w al travay nan paske m ap di se ou k vin kenbe pou mwen, m ap fè w travay, epi w ap pot kòb la ban mwen, epi w ap gen. Gade nenpòt 3, m ap, chak vwayaj ou m ap pot 4 sak. M ap kapab. M ap kapab. Ah, m ap pote l. Kòb la piti wi. Depi w mete l anndan, w pote sa kapab epi w mwen w ap ban m bagay la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò? Pa gen pwoblèm non patwon. Yeah, yeah. Al jwenn madanm mwen anndan si gon bagay la fò w fè l. Wè m, menm kò pa peye m, djòb sa m ap resi fè l. Pa gen pwoblèm, ok. Ebyen Mia li menm ki jwenn zo kòt li, pastè, ebyen sanblerè ke Mia fè kay nan pwoblèm paske Mia resevwa yon apèl kote ke madan ex li ki se pi saj ap bal pwoblèm. Ap rele l li di l yon pakèt bagay. Men san nou pa bliye ke Mia avèk pi saj, 2 moun sa yo, yo te rete an pwovens. Yo tap viv yon bèl vi. Apre pi saj te vin pèdi madanm ni ke l pat janm wè l. Ebyen, li te arive jwenn Mia e ke yo tap byen viv. Ebyen jounen jodi a, Pisaj arive met dlo nan je Mia. Paske, sanbleyè ke Pisaj te di Mia li mèt vini Pòtoprens e ke lap jere tout bagay. Men pa kont, Pisaj genlè te gen relasyon li an pwovens, li tap jere. Ebyen san rann kont, Pisaj mete dlo nan je Mia ankò yn fwa. Mia pale ansanm avèk li mal. Mia fèl konprann ke jounen jodi a, si lap viv toujou se paske Bondye vle. Paske Pisaj te lage l te pran balanse nan Pòtoprens, nan fèl kwè ke lap vini. Men pa kont, li rete an pwovens avèk fanm ni. Ebyen, leson w dwe tire nan videyo sa, anpil fwa, moun ou gen nan vi w la, ou pa janm ka wè enpòtans li. Pafwa se apre, pafwa se apre sa k fin pase, se apre mizè w fè moun sa pase, se apre tou, yon moun ou te bay plis enpòtans pase l. Ebyen, ou pral arive konprann ke moun sa a se te pi bon moun ki te ka egziste. Ou pral arive konprann ke moun sa a se ou li te vle e ke moun sa a se ou li te renmen. Men pa kont, ou pa t janm wè sa nan moman ke ou te ansanm avèk li a. Poukisa anpil fwa nou toujou wè erè yo se apre yo fin pwodui? Poukisa n pa t janm wè yo avan? Men anpil fwa, nou inyore tou mesaj lanati ba nou, pou l fè nou konprann ke nou pa sipoze pran nan erè sa. Men pa kont, tèt di fè nou pran ladan l. Tèt di fè nou pran nan erè sa. Ebyen, èske sa pa pral yon pwoblèm pou relasyon sa Mia fèk antame la? Paske Mia dlo nan je ap kriye pou sa k pase a. Èske sa pa pral yon pwoblèm pou li avèk pastè paske yo fèk antame yon relasyon? Ebyen, lè pastè te vin parèt, pastè te wè Mia avèk dlo nan je. Lè l mande Mia sa ki pase, Mia te pran leswen pou l rakonte pastè men sa k pase, ke se èks mari l k ap ba l pwoblèm, ke se èks moun li te avèk li a k ap ba l pwoblèm. Ebyen, pastè te pran leswen pou l di Mia, ou pa sipoze ap kriye pou yon bagay ki fin pase. Tout sa ki pase, li pase. Kounye a, tout sa ki enpòtan, se gade prezan w, gade sa w sipoze fè. Paske si w mize sou sa k pase, m garanti w, e bak w ap fè, w p ap janm fè avan. Paske pase yo, yo deja pase. Si ou moun sa w ye jodi a, se paske pase yo konstwi nan moun ou ye jodi a. Kèlkeswa sa k mal, kèlkeswa sa k byen ki pase nan lavi w, tout nèt kontribye nan moun ke w ye jodi a. Kidonk, yon bagay ki pase mal nan lavi w kapab fè ou pran yon leson ke w p ap janm bliye. Yon bagay ki pase byen kapab fè ou resanti sans pozitif la lakay ou. Kidonk, byen ou mal, sipoze pran sa lavi ba ou e aprann de li. Ebyen, se la, pastè li menm li t ap pale ansanm avèk Mia, li t ap fè Mia konprann yon seri de bagay. Li t ap di Mia anpil fwa, nou fè moun ki renmen nou an kriye plis pou n jis al jwe avèk yon moun ki pa menm renmen nou, ki pa menm bezwen nou menm. Ebyen, èske relasyon pastè avèk Mia pa pral boulvèse apre nouvèl sila? Apre kriye sa Mia fin kriye? Èske Mia tou, l ap pran pastè kòm poto mitan l pou l avanse? Men pa bliye, pastè gentan renmen Mia anpil. E Mia tou, li gentan renmen pastè anpil. Lè Bondye ap chwazi moun pa w la pou ou, m garanti w, p ap gen dout, p ap gen pwoblèm. Konsole w, epi prepare vi pa w pito. Paske moun k ap prepare vi pa l la, ou pa gen dwa ap chèche l pandansetan ke se pa ou menm li wè. De tout fason, nan lanmou, toujou gen sa yo. E m konprann sa. E sa m plis konprann nan reyalite lavi a, dèfwa sa konn rive. E m konprann li antanke yon pastè, antanke yon lidè. Dèfwa w konn renmen yon moun, li ale. Ou menm fè yon lòt chwa. Men le jou w wè l avèk yon lòt moun, sa konn rann jalouzi moute w, sa ka rann ou menm fè dega w pa t dwe fè. De tout fason, se ou m ta pral chèche pou m mennen vè timoun yo. E kòm mwen jwenn ou nan lari a, m ap pwofite al chèche yon bagay, epi ou menm al prepare w, m panse m ap tann ou lakay la. Wi, ok. Dakò? Wi. Konsole w, jere sa, dakò? M pral achte yon bagay pi ba, epi m ap moute lakay la tou dwat, m ap tann ou kounye a. Dakò, madam Mia? Wi. JP k ap fè ti mache avèk fiyanse li, Maïka, ebyen se pou le moman yo vin kwaze ansanm avèk Sanon ki se direktè lekòl kote JP li menm li t ap etidye sa l t ap etidye a. Ebyen lè JP te kwaze ansanm avèk direktè la, men pa kont JP te gentan konnen ke se direktè la ki pou parenn maryaj li. E jan sa te fèt tou nan gradyasyon an, se direktè a ki te parenn gradyasyon an. Ebyen se la, Maïka avèk JP kwaze avèk direktè a y ap fè ti pale. Ebyen direktè a fè konnen ke l kontan wè Maïka. Li kontan wè koup la e l ba yo bon konsèy. Li di yo li ta swete yo kenbe fèm paske nan lavi sa, lè w renmen ansanm avèk yon moun, si sitou ke si n pa sot menm kote, sitou ke si n pa gen menm ran sosyal, sitou ke si n de moun diferan, m garanti w n ap jwenn anpil touman. N ap jwenn anpil pwoblèm sou wout nou. Se nou menm ki konn sa n dwe vle, se nou menm ki konn sa ke nou vle pou n pa dewoute sou wout la. Paske gen moun ki espesyalize l nan fè sa sèlman. Gen moun se paske relasyon l pa ka mache. Li wè yon relasyon k ap byen mache. Objektif li se kraze l. Ebyen, Sanon te pran letan, ki se direktè a, li te pran letan pou. pou l te pale ansanm avèk Maïka avèk JP. Li di Maïka, mwen kontan wè w. Sèl sa m swete, kenbe la. Pa lage mari w, kenbe la e trè byento m ta swete ke nou antre legliz e ke nou marye. Nou marye pou yon vi miyò. Nou marye pou n retire kò nou nan peche a. Nou marye tou pou ke nou fè kè Bondye kontan. Nou marye pou n avanse ansanm avèk lavi nou. Pou n di wi, nou fè yon sèl e n ap viv ansanm. Pou n retire zafè vi prive nan lavi nou. Paske lè w renmen avèk yon moun, pa gen vi prive vrèman. Ebyen se la a, Sanou li menm, li t ap pale ansanm avèk yo, Maïka resevwa swè yo e li te vrèman kontan. E JP te tou fè Maïka konnen ke Sanon se parenn maryaj yo. Ebyen Maïka te vrèman kontan, Maïka te vrèman akeyi yo, Maïka te vrèman apresye jès sila paske Sanon li menm li se parenn maryaj Maïka avèk JP. Ebyen 2 moun sa yo pase mizè anpil, yo lite anpil epi yo piti ap goumen pou ke yo te kapab arive nan pwen la. Ebyen lè w renmen avèk yon moun, lè w gon moun nan vi w, Pasyans se pi gwo bagay ou ka ofri moun sa a. Swa pou lajan, swa pou avanse, swa pou atenn yon objektif. Paske, li bèl anpil lè w arive atenn objektif a moun ou ke w renmen, moun ke w t ap soufri avè l. Paske, soti la al pou yon moun wè kit ou gen, moun sa a te pase mizè avèk yon moun pou yo te kreye pwòp fòtin pa yo. Lè w fè sa, m p ap ba w manti, ou brize plizyè kè. E, sensèman, relasyon pa gen dwa janm oke. Paske, ilèvrè ke bonè w la ka nan men yon lòt moun, men pa bliye, lè w konstwi fòtin ou nan men moun sa a bonè w ye a, avèk moun sa a, li pi bon pou ou ke lè ke w al monte sou yon bagay ke moun sa a li menm li konstwi avèk yon moun. Yon bagay ke moun sa a t ap pase mizè avèk yon lòt moun pou l te konstwi, men w parèt, ou brize tout bagay. Ebyen, sa ke m te ka pote kòm konsèy pou ou, lè w renmen avèk yon moun, olye w yon moun ki genyen, ou ka fè mennaj ou genyen tou. Nan kreye opòtinite, nan reyalize rèv nou genyen, nan kreye bèl pwojè e ke n ap wè tout bagay ap mache byen pou nou. Se pa tout moun nan vi sa a ki dwe genyen. San sa, vi a pa t ap gen sans. Se pa tout moun nan vi sa a k ap rich. San sa, lavi pa t ap gen sans. Ebyen ou menm k ap gade videyo sa, m ta swete w pran leson de bèl istwa sa ki se Lutte pour notre amour. Paske, lè w lite pou lanmou w, li bèl anpil. Ou p ap lite pou lanmou w paske l bèl, men ou lite tou paske w ap chache yon bagay ki pur, yon bagay ki pou ou, yon bagay lè w genyen l, moun p ap ka sezi l nan men w. Men tout preparasyon, tout aranjman gentan fèt la pou maryaj la. Wi. Ou prese menn. Oh a monchè. Bon ou gen rezon paske yon bèl fanm konsa. E pa m pa kache. M t ap goumen pou sa lontan pou m wè tout tan lè w pral kay fi a, ou gon lè pou w ale. Ti tan pou ta pase avè l yo, tout sa yo vin pase, ou konprann. Men m santi nan moman m pral avè w la, fò m ta wè ke pou l ap pou l ap dòmi dèyè do m. Pou kòmsi m ta di w pou m wè pitit li ap rele m papa. Se yon bèl jwa l ye. Non men jou a gen pou l rive kanmenm. Enben, n ap tann li. Men, m panse w t ap ban m plis tan mwen menm pou m prepare plis bagay. Paske men, yon bèl, bèl maryaj nou t ap prepare. Parenn, fè sa ki nan pouvwa w. Men, tout, pou m, jan w wè m di w la, tout bagay gentan fèt. Tout preparasyon gentan fèt. Antouka, nou pa gen pwoblèm parenn. Monchè, Ann desann non. N ale, m al gad si machin nan fin lave. Papa. Ah, ou pa di m kòman w wè bagay yo non. Ah papa, ou konnen. Ou konnen w ap mande m sa l ye. Kounya la, ou wè la, fiyansay la fèt. Kounya nou rete la pou maryaj la. E pou e pou sa e pou sa w t ap travay? A se premye ti travay pou w fè? Premye travay ou fè, olye pou w ta kite kòb sou kanè w, pou w ta fè yon biznis, pou w ta regle lòt bagay, pou w ta fè kòb la grandi, ou pa wè lòt bagay se maryaj ou kouri al fè? Poukisa ou fè sa ou menm? Papa. Franchman pase pito m te gen yon paske m te gen yon pitit fi pase si m te gen yon pitit fi e pa konsa l t ap reyaji. Papa. Lè ti premye ti kòb ou fè la ou pa ta ka kouri e kouri e maryaj ou al fè avè l. M konnen, m konnen ou fèm se vre. Ou fèm, non lè m di ou fèm nan, sa di se ou menm ki papa m. Ou dwe ban m konsèy. Men m pa wè la ou oblije ap fè moral mwen la non. M pa di w anyen non. M pa wè anyen pou fè m la moral non. Men grenn bagay m panse w t ap fè, m panse w t ap kreye yon biznis avan. Ah. Ou t ap fè yon biznis ou se. Black G li menm, l ap aji avèk pitit li an bon pwofesyonèl. Ebyen l t ap eseye bare lanmou an, li te montre tout moun l ap bare l, yo te kanpe kont li. Ebyen jounen jodi a, l ap bare l nan pwofesyonèl. L ap bare l d'une manière professionnelle. Li fè JP konnen ke jounen jodi a, si JP jwenn yon travay l ap fè, si JP gon djòb l ap fè, se pa le moman pou JP kouri mete maryaj devan. Anpil fwa nan nou nou fè erè sa. Konn wè n ka touche degouden, nou kouri mete maryaj devan. Men èske se sa ki prezante nan ka JP a la? Moun yo jèn, yo ka konstwi fòtin yo ansanm. Kounye a Maïka posede, m panse ke yo ka marye. Men, m ta swete ou menm, anvan w marye, fè preparasyon anvan. Paske gen yon fanmi, gen yon maryaj, se yon bagay ki mande anpil preparasyon. Se pa ke w vle retire kò w nan peche a. Sispann marye paske w anvi fè bagay alèz. Ou anvi rantre nan rapò seksyèl alèz. Sispann marye tou paske ou santi, ou wè zanmi w ap marye, ou santi ke fò w ta marye. Non. Maryaj se yon bagay sakre. Marye paske ou renmen moun ki nan vi w la. Marye paske w santi w prè. Marye paske w santi ou vle bay vi w yon lòt direksyon ansanm avèk Bondye. Marye, se paske se sa Bondye li menm li vle. Bondye li menm ki se kreyatè nou. Ebyen, Black G te pran le tan pou l konvenk JP, men malerezman, ebyen JP te tou pran le tan tou pou l te poze Black G kesyon, pou l di papa sa k pase? Dènyèman m ap pale avè w m di w m sot fiyanse, m wè w te sot tonbe. Men Black G pa janm fè JP konnen se son sezisman ke l te pran. Apre fiyansay sa, li pa t vle bagay konsa. Ebyen, li di JP se paske l pa t ko manje. To ou ta, lè de moun renmen, m garanti w ou mèt fè sa w pou fè, ou p ap ka bare yo. Paske, lanmou pi fò ke tout bagay. Granmoun kay mwen, ou pa bezwen bay manje. Kòm ou te gentan pran desizyon, ou kite kòb ou pou jere tout sa w gen pou jere yo, mwen menm m ap jere tout bagay. E bò jan m pral la, m gon ti djòb m pral fè avè l la, m ap jwenn yon ti kòb, menm si se yon mamit diri m ka achte mete nan kay la, n ap achte yon mamit diri mete nan kay la, m fini ak tout bagay. Non, pa gen sa. M panse sa w di a, m panse sa w di a, manman m li menm li p ap di. Antouka, al degaje w. Al degaje w, al jere sa w ap jere a. Mezanmi m pran ti kanpe la silvouplè kite yon grenn abòne sou chanèl sa pou w kapab swiv bèl istwa sa jiska lafen.